Dina, sa w genyen? Papa m wi. Lopital nan li ye la kòb. Dina! Dina! Kèt. Papa m bezwen kòb la wi. Si m pa jwenn kòb sa yo pap opere l. Yon sèl opsyon m gen. Yon sèl opsyon. Wayton? Mwen chita. Ebyen, m ta pral benyen. So, de twa vesèl la sou mwen. Non, pa gen pwoblèm. Sa pase. Bon, kòm m pa t menm mande w avan ke m vin nan, gen bagay enpòtan pou m di w. Sa w genyen? Bon, gen plizyè semèn depi nou pa pale, swit a dènye konvèsasyon ke nou te genyen an, m te pran yon desizyon, men se pa t bòn desizyon an. M te pran tout tan sa pou m reflechi, pou m kapab konnen kisa ke pou m fè. Kisa pou fè nan kisa? Lovely, mwen deside pa, m deside pa inyore santiman ke w gen pou mwen. M deside pa ensansib anvè ou menm. Mwen asepte avèk pwopozisyon ke w te fè m nan. M deside. M deside. M deside pou nou ansanm. Wi. Yon bagay w ap fè avèk tout kè w oubyen yon bagay swadizan ke ou vle fè pou fè m plezi a? Sa ki dwe enpòtan, se ke mwen deside pou lavi m. Ok. M kontan w reflechi byen. Wè. Bon. M pral benyen wi sa w fè. Ou pral benyen avè m oubyen? Ok. On y va. Men sa m achte. Ok. Lovely. Ale, pran sa. Epi tou, m pa vle bagay sa sou ou. Si w te ka tou al chanje youn la pou mwen kijan w ap ye, ou mèt fè l. Alò, se pa si w te ka non, ou sipoze fè l. Lovely, mèsi anpil, men ou pa t oblije. Ou pa renmen yo? Wi. Ale, antre, antre la, antre la, al mezire yo, mesye. M oblije mezire yo kounya? Wi, wi, wi. Ale, m ap tann ou. Men mwen wi. Oh wow! Ou cute man. Pa santi m alèz nan rad sa yo non. Se pantalon. Kidonk ou pa wè rad sa yo fè w pi byen ke vye valpè w konn ap met sou ou yo? Ah ma chère. Ah! Ou satisfè kanmenm? Bon wi. Men m di w sa, ou pa oblije fè tout bagay sa yo. Hum. Ou vo plis ke sa. Pa enkyete w. Mèsi. Ou tèlman cute. Gen anpil chanjman k fèt. Ok. Mesye! Depi yon nèg pa gen pitit, e chen w ye. E chen w ye. Ban m rele gason m papa. Alo gason m! Kòman w ye? A nou la n ap fè efò. A wi! A gason m rele w m di w mèsi. A gason! Se ou menm ti kòb yo, achte ti medikaman. A wi! A m pa kache di w la wè gason m. M anfòm, m ka travay. M pa fin anfòm, ou konnen senti a gon jan l ka ban m ti pwoblèm toujou men m anfòm. Wi. Gason m ap di w tou papa. Tande wi. Pa koute fanm non. Pa koute fanm. E dezyèmman tou tande. Se ti travay pou fè. Ok. Pou antre ti kòb plis. Paske konnen. M konprann vi Pòtoprens lan li pa dous. Men sa k enpòtan se jere tèt ou. Pa okipe ti medam yo ka vin fè tèt ou cho. Ou vin tonbe nan tchouboum. Papa w renmen w anpil gason. M panse avè w anpil. M anvi wè w tou gason mwen. Ouff. Wi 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 wi. Ok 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 ok. M ap salye manman w. Ah ti fròt, ah ti sòt, yo tout la. Y ap fè m pale tou. Ok. Pa gen danje. M kontan tande w. Pa fatige w. M panse avè w. Dakò, dakò, dakò. Ok. Ah, tande. Li di, l ap panse wè kilè l ka ta vin wè nou, paske li sonje nou anpil wi. Ooh, e m sonje ti gason an tou. M sonje l wi, m sonje l. Ooh, m te gade m al wè madanm an papa. E madanm an. Fèy twonpèt sa yo pou madanm nan fè a mwen paske yo di pa rapò a ren an. Fèy twonpèt la. Depi lòtbò l ap vini. Pè a, pè a. Gason an mwen. Kijan w ye, kijan w ye? Gade li, gade li. Oh, kòman kò a ye la? Ah, bon, an nou fè efò, an nou fè efò. M wè pran lari, sa fè lontan depi avwè nou pa wè, men nou pa wè. Wi gason, wi gason. Kòman nou ye menm? Bon, nou la wi. Kòman w ap bouje la avèk kò a? Ah, ou konnen, Wayton, e li ki te voye yon ti kòb pou mwen. Kounye a n achte kèk medikaman. Ok, ok. N ap fè mye wi. Kounye a, bon, ou konnen, paske ou konnen lè w leve anba maladi konsa, ou pa ka ret chita. Chonje ti bagay ou yo ti. Ah, Yvette la. Wi, man. Nou ka byen pete l la, ey. Douvan, monchè. Alèz, mwen. Mesye, an pasan, mesye, m sonje gon dènye lè bòs la, menn. Ou sonje, ou pa t konn bagay sa yo menm, lè sa e nan lari a m te ye pou kò m papa. M tande frè m. Mesye nou pa t la e mwen k pou rakonte nou mesye. Gon dènye grangou k pran m menn. Bagay menn yo, m ap dòmi nan boudon kamyonèt, fredi k ap bat mwen frè. Epi m gon dènye grangou k pran m. Kounye a la, m leve nan mouda kamyonèt la frè. Pou m al fè street pou m wè si m ta jwenn kèk bagay atè, bagay pou m manje menn. Yo! Talè, pou m vin ba ou ti la tou. Bon, ou pa moun fou, frè. Ou toujou di bagay atè. Misye ap pale de moun fou. Yo, chen grangou pa jwe non menn. Lè w grangou konn bagay fou a, an jan m te ye nan lari a la baz, ki diferans ki te gen ak moun fou an menm? Yo, gen de jan grangou vre, frè. Ou oblije mache vre, frè. Bon, m sal menm jan a moun fou an, e nan fatra m te ye. Kounye a la baz. Mesye, mon dènye anbwate. Ah, bon, se avè w m ap pale, monchè. Mesye, alèz, monchè. Pandan w ap pale ak ti jwen menn nan bay frè a mare menn. Mesye, m tonbe sou yon dènye anbwate, bòs la. Ou sove, ou pa sot, ou sove. Yo, mesye, lè m pull up sou anbwate, m panse e kèk moun ki t ap manje, ki te rès manje a. Ti travay ou yo, fòk ou al fè yo. Wi, wi, ou konnen, travay yo se nou pou fè yo. Non, nou pa ka kite moun fè yo pou nou non. Men, pè a, kisa k te pase w menm? Kisa k te pase w menm? Èske se twòp kleren w bwè ki vin mete w nan eta sa a? Kleren, gason. M pa bwè twòp kleren non. Ou konnen pè a, ou pa ka bwè kleren ankò. Ou kòmanse granmoun, ou pa ka bwè kleren ankò, fò w bay vag. Gason, nou goute. Nou goute. Nou pa bwè twòp kleren. Fò w kòmanse bay vag wi. Non, m ralanti wi. Ou pral fè ti te la. A wi, fèy twonpèt la, konnen li bon. Li bon anpil. Kòman madanm nan ye? Kòman madanm nan ye? A nou la, n ap gade. E lòt timoun yo? A tout timoun yo la ap kenbe wi. Se dèfwa se ren an, ou konnen nèg blese anpil. Ok, ok. Fè yon mal. Men n ap gad sa n ka fè. Anpil fatig. Wi. Men gason wè, lè w fè pitit, li bon wi. M pa t menm panse non. Wayton wi. Ah! E Bondye fè w te gentan gen youn ki gentan fini, k al degaje l Pòtoprens. Yeah, m ap tande w. Kounye a la frè, lè m di nou sa, m panse se yon moun ki t ap manje yon rès manje, bagay, vant li fin plen, ou konprann? Paske pandan ou menm ou grangou a frè, gon moun tou k pa ka manje sa l genyen baz. Alèz. M panse se yon moun konsa bagay ki pral sove m. Epi ou menm nan dènye lè ba ou se Jezi k desann. Jezi k desann. Poutan li pa menm Bondye, li pa t ni Jezi ni Bondye. S on lòm ki desann. S on lòm ki desann. Kounye a la mesye, lè m pull up, lè m pull up sou manje, m panse m pral manje mèt la. Mesye, lè m ouvri, lè m ouvri pla sa, pil diri, pil poul, pil diri, pil poul, devine sa m jwenn. L ap lite Pòtoprens. Men si w pa t sa la, kòman w t ap fè la? Redi la, ou kouche pou kont ou la, pa gen anyen ou kapab fè. Se ou menm sèlman. E mwen k pou di w kòman m te santi m, timoun yo la. Madanm nan la, m pa ka al la. Timoun yo piti, timoun yo piti. Yo pa ka leve, yo pa ka fè anyen pou ou. E ou pou degaje w goumen ansanm avèk yo. Bon, antouka, pè a, m ta swete ke ou menm ou toujou panse kò a. M kontan wè w, pè a. Fò pa lage m tou non, fò pa lage m. Dakò, kenbe kò a. Fò pase wè mwen, monchè. M ap pase wè w. Salye lòt moun yo pou mwen. Nan semèn nan n ap wè, m ap fè sa pou ou. Salye madanm nan pou mwen. Wi, jenn gason. Ok, dakò, n a pale. Dakò, Kinò rele Kinò, Kinò rele Kinò. Yow, lè m pull up sou bwat la mesye, nou panse m pral byen pase? Tonnè kraze m, on plat konpa. San favè. Men misye mande m sa m fè avè l, kòmsi m t ap manje l. Mesye tonnè kraze m mesye, tonnè boule m. Ou wè si kaka a pa t gen sant, m t ap goute l kanmenm. E se moun fout refè l. Pou jan grangou sa te ye nan vant mwen, mesye tonnè boule m anvi. Yo apa misye li menm kenbe bagay la pou kò l, li pap pase. Bonsoir. Wap met pat, wap met pay nan valiz la, mete Oh, men pa gen pwoblèm non men. Sa pa pwoblèm anpil. Oh, men pita n ap jere sa mwen. Ou di m kote avè misye ap vann. Ou anbe touye li. Yeah, n ap jere sa. Frè la. anndan valiz la. Mesye, m gen swen. Sa k gen menm, bòs la? Yo, bòs la sot rele m la, frè. Ban pase bòs la non, frè. Sa k gen, bay misye a non. Sa k gen non, bòs la? Yo, bòs la rele m la, frè, yo. M gade ti grapyay, frè, ki antre kote misye ap vann nan menm. Ka vin bese machandiz misye a, frè. Tande, frè. Misye vin ap kraze biznis bòs la. Misye vin avèk yon biznis sou mache a, frè. L ap vann machann yo kredi. E lè machann yo fin vann pou yo peye l, frè. Misye kraze bouda bòs la plat. Menm nou menm ki pa fonksyone. Oh, pita nou al fè fè, frè. Ah, mesye, nou ka kase pye nèg la, nou pa tire li menm. Sa misye ap di konsa, ou ka kase pye nèg la, nou pa tire. Ah, kisa w ap di m la ou menm? Ou pa konnen depi ou kase pye yon nèg oubyen ou kase ponyèt li, frè, yo, ou ènmi ou kreye anfas ou menm. Alèz, alèz menn, paske yo, mwen menm, m pa prale fleng mwen menm pou Pè Noël, frè. Wè sa m di w lan? Wete vi nèg la, mesye, l va. Alèz, mwen m pa prale fleng mwen pou granmesi, frè. Wè depi m rale fleng mwen menm, m ap tou pete l, wè m. Oh, bon, bon, Pè Noël, frè. Wè stil pa nou, frè. Yo, depi moun nan fè kaka, tout gouye l. On fwa, e menm jan pou nou tou, wi, depi wè yo kwaze nou sou lèl gen bagay, yo pa ba nou chans. N ap gouye yo. Men padon, bòs. Padon, men jere sa, frè. Sa gen menm. Yo, sa gen menm. Yo, bòs la sou kou wi, menn. Yo, de bagay ki fèt yo, menn. Ah, monchè. Yo, jan m wè a la, menn, yo. Fò n ta fiziye bòs la, wè jan m di w la frè. E jan m wè misye a frè, yo, kanmenm menn, fò n ta kreye yon fason pou n ta fiziye misye, menn. Ah, fiziye misye pa anyen, monchè. Men e lòt de nèg yo, menn, sa vle di si n ta tire misye, fò nou te ka tire ni Apoulot, ni Graj tou. Shit. E lòt de nèg sa yo, menn, yo, tankou Graj avèk Apoulot, menn, nèg sa yo e timoun yo ye, bay, men nèg sa yo m ap ka jere nèg sa yo. Wè jan m di w la frè, m ap ka jere nèg sa yo. Men bòs sa, menn, yo, sitou, menn, yo, sa met djab sou li, m pa konn kote misye met djab sou li a, frè. Oh shit! Misye pa mete w okouran menn. Yo, non menn. Shit. Yo, kanmenm menn yo. On jan pou n ta fè sa. Yo, di lòt nèg yo sa menn. Etou menn yo, pou n ka pran bòs sa menn. Alèz monchè, pa gen bagay remèt lajan monchè, on lajan gentan fin vap deja, ou menm ou gentan fè kou pou fè a deja, wè sa map di w lan, e di bòs la li menm e li k pral wè l jan l vle wè l la. Yo, ebyen misye k pral konnen frè, pase yo, jan bagay la ye la frè, yo, misye k pral konnen frè. Men fò w fè rapid menn, fò w ta chache tire ni Graj ni Apoulout avan. Yo, shit. Sa w di a e vre wi menn, fò m ta tire Graj avèk Apoulout menn. Shit, men si m tire nèg sa yo, konnen bòs sa, bòs sa tèlman fòkè menn, si m tire bòs sa anvan, yo. Men menn yo, nèg sa yo menn, nèg sa yo m ap ka pran nèg sa yo. Men bòs sa pou m ta pran anvan wi. Men souple m ap ede w tire nèg yo wi. A men men ki pap chalè, m ap tann ou wi frè, wè jan m di w la frè. Yo, sa k gen, n a pale plis menn, de bagay yo gen. Yeah, alèz. Yeah.